Papa nou ki nan syèl la, nou vin devan w a 3 zè sa a. Nou mande w padon pou peche nou. Nou peche pa panse, pa pale, pa aksyon. Nou fè tout sa k pa bon devan w. Nou vin mande w padon pou peche nou yo, Senyè. Chak fwa nou vle fè yon bagay ki bon, nou toujou tonbe. Men sa ki enpòtan, ou pa janm kite nou rete atè. N ap di w mèsi anpil poutèt sa, Senyè. Nou pral pase 30 minit la a. Tout sa k pral fè, tout sa k pral di, fè tout bagay sòti de ou menm. Mèsi anpil pou sa w fè pou nou. Mèsi pou sa w pral kontinye fè pou nou. O non de Jezi, Pitit ou. Amèn, amèn, amèn. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Ou branche sou radyo pa w la, Radyo Limyè 1340 AM. Chak dimanch de 3 zè a 3 zè 30. Pwogram sa n ap tande a se Valley of Love Radio Show. Chak dimanch a menm lè. Non mwen se Queen Mazazi, Rèn Mazazi, se premye rèn ayisyèn, amerikèn, afrikèn, sa w di. Alelouya, wi gen Bondye. N ap di Bondye mèsi pou tout sa l fè nan vi nou e pou tout sa l ap kontinye fè nan vi nou. Si nou kapab la toujou, se gras a Bondye. Si nou kapab gen souf lan la toujou, se gras a Bondye. Paske ènmi an pa t vle nou te la. Men gras a Dye nou la. An nou di Bondye nou an mèsi, mèsi poutèt sa. Mèsi dèske nou gen ti souf lan la toujou. Nou konn konbyen moun ki ta renmen gen ti souf lan, ti souf lan gentan ale, ti souf lan pa la ankò. Nou menm gras a Dye nou gen souf lan la. N ap di Bondye mèsi anpil poutèt sa. E nou konnen gen anpil moun k ap swiv nou, k ap tande nou la, ki nan yon sitiyasyon ki depase. Bon m di w yon bagay frè m, bon m di w yon bagay sè m, Bondye se yon gran Bondye l ye. Bondye pa janm ban nou anyen ki twòp pou nou. Menm lè ke pafwa nou nan pozisyon nou santi l twòp pou nou, men Letènèl toujou la avèk nou. Alelouya! Beni swa Letènèl. Pa bliye pou tout ane sa a nèt, pou tout mwa nèt, se relasyon avèk Bondye. Se sa nou bezwen. Nou bezwen gen yon espesyal relasyon avèk Bondye, yon espesyal relasyon. Depi nou gen yon espesyal relasyon avèk Bondye, nenpòt sa n ap pase nan vi nou, menm lè ke bagay la ta va vle di pou nou, n ap gen fòs. N ap di Letènèl, ban m fòs, ban m kouraj. Dabò menm, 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 menm. Ou pa menm bezwen mande Bondye fòs menm. L ap gentan ba ou l. Apre sa, w ap tande Bondye k ap pale avèk ou menm. Waw, se bèl bagay wi. Lè kan moun genyen yon relasyon avèk Bondye, apre sa, Bondye di w fè tèl bagay, fè tèl bagay. M sonje genyen istwa yon fwa, yon moun t ap di mwen. Moun nan di m konsa, li genyen yon mesye l byen avèk li. Bondye di l tou kareman, fikse malèt ou, ou pral pati. Mesye a di ok. Li fikse malèt li. Kan l parèt konyela, li parèt, li antre nòmalman. Chak kote l parèt, konfizyon mete pye. Letènèl di, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Li parèt nan imigrasyon Ayiti. Moun, tèt bagay, ale. Hoo, mezanmi, se bèl bagay wi, sa w di. Letènèl di, ou mèt ale. Kounye a, tòlè kan l rive nan imigrasyon isi kounye, I mean, isi kounye la. M pa bezwen di w, li just parèt san tikè. Li parèt nan avyon an, tout moun nèt, chak kote l parèt, konfizyon. Letènèl di konsa, ou mèt ale, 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 ale. Se sa Letènèl di li. N ap sèvi yon gran Bondye. Menm Bondye ki te la yè lan, se menm Bondye sa k la jodi an. E se li menm ki la pou toutan. Pa gen anyen Bondye nou an pa kapab fè. E pa gen anyen ditou ki enposib avèk Bondye nou an. Pa gen anyen ditou ki enposib avèk Bondye nou an. Bondye nou an gran. Li jis, li pa gen parèy. Li merite louwanj, tout glwa, tout vi nou. Alelouya. Alelouya. Beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. An nou di Bondye mèsi anpil pou sa l fè pou nou. An nou di Bondye mèsi pou sa l ap kontinye fè pou nou. Alelouya. Alelouya. Menm Bondye ki te la yè lan, se li ki la jodi a. E se li menm ki la pou toutan. Pa gen anyen Bondye nou an pa kapab fè. Pa gen anyen Bondye nou an pa kapab fè. Pa gen anyen l pa kapab fè, frè m a sè m. Ou menm ki nan yon sitiyasyon la ki twòp pou ou, ou pa ka sipòte. Ou menm ki gen yon sitiyasyon la, bagay yo vrèman di pou ou. Ou pa wè kòb pou peye bil ou. Ou pa wè kòb, yo pral mete w deyò lakay ou. Ou pa gen manje pou manje. Nenpòt sitiyasyon l ye a, pa panse Bondye pa wè pwoblèm ou non. Bondye wè tout pwoblèm w ap pase. Ou menm ki pa gen kòb pou peye bil ou, ou menm ki gen timoun k ap ba w pwoblèm, timoun nan tèlman ba w pwoblèm, ou pa konn kisa pou fè. Ban m pale w sa pou fè jodi a, frè m a sè m yo. Ou konn sa pou fè jodi a? Al kote papa w. Al kote papa w, al pale avè l. Al di Letènèl, men mwen wi, Senyè. Pafwa tou, fò nou di Bondye mèsi pou pwoblèm yo wi. Oh yes. Fòk nou di Bondye mèsi pou pwoblèm yo. Lè kan pwoblèm yo vini di tout bon pou ou, just gate syèl la. Alelouya! Beni swa Letènèl. Ou branche sou radyo pa w la. 1340 AM, Radio Nouvelle Lumière. Ban m di w yon bagay byen. Ou eseye tout bagay, se pa vre? Ou eseye fimen, ou eseye dwòg, ou eseye alkòl. Pa gen anyen k mache. Poukisa k fè jodi a ou pa eseye Jezi? Ann nou eseye Jezi non frè m a sè m yo. Paske Bib lan di konsa manman w ak papa w ap kite w. Se moun, sèl moun ki pa gen dwa jamè kite w, se Jezi de Nazarèt. Menm lè kan w wè bagay lan di, humm, yo frè m a sè m yo pafwa gen de bagay vrèman vre yo konn ladan l. Gen de sitiyasyon ou konn ladan l pafwa. Ou pa wè sòti non. Ou pa wè sòti non. Apre sa ou rete konsa. Ou wè bagay la pase vloup. Vi nou tankou deyò a. M pa konn si nou pa konn swiv sa. Nou konn rete. Deyò a fè nwa. Fè nwa. Kòm nou fè nwa. Fè nwa. An ti moman ou rete konsa pap solèy lan leve. Mwen se konsa vi nou ye wi. Se konsa vi nou ye. Vi nou, se konsa li ye. Lè kan nou wè li plis fè nwa, se jou l pral jou pou nou frè m a sè m yo. Lè kan nou pa wè monte, nou pa wè desann, just fikse zye nou sou Jezi. Sou Doktè Jezi, Avoka Jezi, frè nou. Li pa gen dwa jamè kite nou. He said he will never leave you nor forsake you. Pa gen dwa jamè kite nou. Menm lè kan nou wè nou nan sitiyasyon ki depase. Mwen menm k ap pale avèk nou la a, m gen kalite de bagay m ap pase nan vi mwen. Nou panse m ap dekouraje? Jamè! Pou ki rezon pou m dekouraje? Bon, m gen yon gran Bondye. M gen yon gran Bondye. Menm Bondye ki te la yè lan, se li menm ki la jodi an. E se li menm ki la pou toutan. Ok? Ban m di nou yon bagay byen, frè m a sè m yo, ou wè, si nou te panse de Jezi, si nou te panse de Bondye menm jan nou panse de pwoblèm nou yo, nou t ap lwen wi. Nou t ap lwen anpil. Lè ke bagay la di pou nou, nou konsantre nan pwoblèm nan pito. N ap panse, oh, mezanmi, oh Letènèl, pouki se mwen, pouki se mwen? Pouki se mwen? Poukisa pou w di pouki se mwen an? Èske w te la lè kan Jezi t ap fè tè a? Èske ou te la lè kan Bondye t ap fè syèl la? Ou pa t la. Se ke tout sa k pase, pran li tankou l dous pou ou, frè m. M konnen li pa fasil. Li p ap fasil ditou. Li p ap fasil ditou pou pran pwoblèm nan tankou l te dous. Gen de bagay w ap pase vrèman vre. Waw! Men, Bondye konnen doulè nou yo. Gade Jezi, li pa t fè anyen k mal. Li mande dlo, yo ba l vinèg, yo bat li, yo kale l. Tout bagay pase akoz de mwen menm avèk ou, pou ke l te kapab sove nou. Alelouya! Se ke ti sa n ap pase a, li pa anyen non. E ankò, gen bagay m ta renmen di nou. Mete 4, 5 moun kanpe la. Mande yo chak ki pwoblèm yo. Ou pral di, oh, wow, m panse m te gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm, non. M pa gen pwoblèm. Paske lè kan m ap tande pwoblèm pa frè entèl, pa sè entèl. M pa gen pwoblèm non, mezanmi. Oh! Wow! M sonje gen lè, m t ap plenyen, m di konsa, men ki pwoblèm gen zanmi mwen rele. M te gen anpil pwoblèm avèk frè a. M ap pale avèk zanmi m, m di, pitit, m tande, m bezwen priyè, wi. Men ki pwoblèm mwen genyen. Oh, oh, zanmi m nan di m konsa, m anben pitit, ou bon? Li di, bon, pa m nan menm, menm ni menm pitit, pa m nan ale, wi. An fi pran l al avè l, wi. Mwen di, anmwey! M t ap pri, m t ap rele anmwe ti, pou ti pa m nan ki te piti. Men ki moun ki gen pwoblèm? Ou tande, se ke frè m ak sè m yo, nou tout nou gen pwoblèm diferan. Nou tout gen bagay n ap pase. Sèl bagay sèlman, lè kan bagay lan di pou ou, ou konn sa ki enpòtan tou. Sa ki enpòtan, menm lè kan ou konnen, ou pa kapab vrèman trust moun. Paske plizyè fwa, moun nan gen dwa pran pòz li zanmi w, epoutan se pa vre, li pa vle w aje non. Men, ou gen dwa mande Bondye, yon sèvant de Dye, yon sèvitè de Dye, ki pou ki yon moun ki pou ki ap priye avèk ou. Depi moun nan fake, li pa yon bon zanmi, Bondye ap moutre w sa. Bondye ap moutre w sa. Li bon pafwa pou kapab gen yon moun. Paske plizyè fwa, ban m di nou yon bagay byen. Pafwa gen de bagay n ap pase. Li pa fasil non. Pou ke w kapab di bon, bon, ban m priye. Bagay serye m di nou la wi. M pa kè jan ke ou te nan Bondye. Gen de bagay nan vi w. Sa gen dwa pran w nenpòt inèdtan pou kapab realize. Pou ka chonje Bondye nou an la wi. Gen de bagay m konn ap pase nan vi mwen. M tèlman ap panse de pwoblèm nan, apre m di, oh, gad yon istwa. Mwen di, bon, ki pwoblèm mwen la, mezanmi? M di konsa, bon, mezanmi, bon, mwen gen.